Bon, nou menm, nou kontan pou n enfòme popilasyon an de sa k ap pase Solino, sa k ap pase Bèlè. Men gen moun ki vle pwofite pou yo fè konprann se ta kapab mouvman pou chavire PM Ariel Henry. Non, sa pa gen okenn rapò avèk mouvman pou kont PM Ariel Henry. Tou senpleman, se de katye k ap goumen ansanm, de katye a, kounye a la moun bezwen pwofite l pou di se revolisyon ki kòmanse, etsetera. Pa gen zafè revolisyon. E youn nan rezon ki fè otrefwa, m t ap pale, m te di w, moun ou pa ta panse se nan negosyasyon ki fè, k ap fèt la pou oblije kòmsi pou soti peyi a nan sa l ye la. Anpil moun nan negosyasyon. Men gen de seri moun ki oblije k ap monte tèt pèp la pou di gen revolisyon. P ap gen revolisyon, pa gen bagay konsa, m di w. E kounye a yo fini pa konprann vrèman vre te gon negosyasyon. Lefètke nèg yo gade wè negosyasyon an pa mache, yo di bon nou pral fè revolisyon. Pa gen bagay konsa, se negosyasyon k ap fèt. E PM lan la, l oblije, li prèske jwenn yon antant. E nou di w tou gen moun yo te gentan jwenn antant ansanm avèk yo. Lefètke m denonse sa, m pa denonse sa, men tou senpleman m esplike pèp la sa. Ou wè Claude Joseph gentan oblije l ap di w konsa, non, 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 efektivman, gen nèg ki te menm gentan retire gwo lo, gwo lo pa yo. Nou menm o nivo pati politik Espas Demokratik, n ap di avèk pèp la, nan remaniman ap fèt la, manje ap separe. Kèlkeswa moun ki gen yon plat manje nan men w, n ap di w men ki plat manje moun nan genyen. N ap di men ki ministè moun nan genyen, ni ki direksyon jeneral moun nan genyen. Nou pa pral gen anyen an kachèt tankou kòmsi jan nou wè nèg yo bezwen fè koken. Yo di w konsa, men kisa yo di mezanmi? M ap di nou sa yo di. Nèg yo vle pran pòs, men yo di y ap pran pòs la, y ap mete yon lòt moun nan pòs la, se pa yo k ap okipe pòs la. E sa k ap pase la? Lè w wè yo mete yon lòt moun nan pòs la, aprè sa ou gen dwa wè yo nan tout lari y ap di konsa yo pa gen pòs nan men yo, pa gen pòs nan men yo. Men nou menm onivo pati politik Espas Demokratik, kèlkeswa moun ki pran pòs la, n ap di w men ki moun pòs la, men pou kiyès li ye. E ou menm Paul Chéreau, sa w ap pran nan gouvènman sa? Nou menm, non, nou pa gen pòs, nou pa gen anyen. Se zafè pèp n ap regle. Il suffit ke pèp la ta jwenn sekirite, li jwenn stabilite la, machann, timoun al lekòl, machann, madan Sara yo oblije retounen Kwabosal, se satisfaksyon pa nou sa nou menm. Nou p ap goumen pou pòs, si se te pou pòs nou t ap goumen, nou gen prèske 2 zan konbyen nan pouvwa la. Ou ta gentan wè nou kont pouvwa. Ou èske w konprann sa m ap di w la? Ou pa wè moun k ap goumen pou pòs yo, pou yo ba yo yon ti bagay li santi l twò piti, aprè sa yo remèt li. Epi yo di konsa, ou sòti manm nan twò piti, epi y ap pale Ariel mal. Egzanp, ou gen dwa wè Nenel Cassy jounen jodi a ou tande li di w konsa, e li te soti nan, li pa nan Ariel, li pa nan Ariel. Men ou mezanmi, si e pou sa l pa bon, lè yon moun fè 1 an, ou pran tout kòb ki nan pouvwa, w al avèk tout kòb la, aprè sa w al pale mal. Men fò w ta remèt kòb la menm jan avèk Zache, ou konprann? Ou oblije tout kòb ou te pran yo remèt li, ou di bon, kòb m te pran m remèt yo, etsetera. Se pou m di w byen, se pa zafè, nèg yo p ap regle zafè peyi. Pa gen zafè revolisyon. Se yon bann moun ki oblije bezwen pran woulib. Pa egzanp, se nòmal tou. M pa, tankou w ap wè m, ou pa wè m pale Guy Philippe mal, nan yon sans. Men, se nòmal Guy Philippe se yon nèg ki gen pwa politik, se nòmal, si gen yon manje k ap separe, fò l degaje l pou l mete fòs deyò. Sa vle di kesyon 7 fevriye a pa gen bagay sa. 7 fevriye pou Ariel ale a pa gen bagay sa. 7 fevriye, 7 fevriye, mwen m ap pale avè w la. 7 fevriye, se patizan PM lan k ap Channmas. Se patizan PM lan k ap nan lari a. Pa egzanp, zòn Channmas yo menm, nou gentan okipe sa nèt. Si yon moun leve w pa patizan PM lan, ou vin zòn Channmas, ou vin enmède nou pandan n ap fete, sa w pran se pa w. Pa anmède m. Tou dènyèman nan konferans ke ou te fè, ou te gen anpil moun Chandmas ki te ansanm avèk ou, ki te menm ap Nou gen kontra Chandmas. pou yo ta ba ou e pòs minis e finans. Donk e poukisa se e minis afè sosyal. Poukisa se pou 2 pòs sa yo ke nou menm ou chwazi batay? Monchè, efektivman gen yon ansanm òganizasyon ki soti nan geto a, yon ansanm militan Channmas, yon ansanm moun ki defavorize. Ou konnen lè w se yon moun ki renmen bay. Pa egzanp, nou wè m ye la depi m gen yon ti monnen nan men m se mache bay pèp la. Mache sèvi pèp. Mache bay moun, fanm ansent, ti granmoun, mache bay moun ki pa kapab. Nan sans sa yo gen dwa wè, yo wè, yo wè men mwen, en. M pa gen pòs, men yon moun gen dwa leve fè yon jès ansanm avèk mwen. Ti jès li fè avèk mwen, m pran l, m pran l, m pran l, m separe bay. Sa son moun nan pouvwa, moun ki. Ou pa fè pati de sinyatè yo ankò ki t ap egzije entegrasyon yo? Wi, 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 wi. Epi w di w pa p mande pòs? Non, enben, sinyatè yo mande pòs, yo idantifye, gen dwa di se mwen pou yo chwazi. Yon egzanp, paske ou konnen sinyatè yo reprezante pèp la. Lè pèp la chwazi w, mezanmi, se menm jan la kilès sa moun di w mèt yo èske w pral nan eleksyon? Mwen menm mwen di afè eleksyon, m pa konn anyen, sa depan de pèp la. Si pèp la di, mèt Jewòm chwazi w pou w al nan eleksyon, se fini. Si pèp la di men sa, men pòs m ba w, se fini. Paske lè w ap batay pou pèp, ou oblije, w ap mache sou zòd pèp. 7 fevriye nou pral fete Channmas. 7 fevriye èske n ap fete Channmas? 7 fevriye n ap fete Channmas? 7 fevriye tout patizan PM nan envite. Tout moun envite vin. Ki kote? Channmas la nèt. Si w pa patizan PM nan pa met pye w. Ou kapab, si w pa patizan PM nan, ou gen dwa vin nan fèt la, men w ap tempo. Enfòmasyon ta fè kwè. Se pou w vin leve, w ap vin enmède PM nan. Ou vin enmède patizan PM nan pandan ke nou menm n ap fete fete nou Channmas la monchè. Nou pa pral nan dan griyen non. Kesyon nèg ap pale w de revolisyon, pa gen zafè revolisyon vre. Pa gen bagay konsa. Sa n ap fè si yon moun ta vini e lè n ap fete a? Tandiske, enben, tout moun ki poko jwenn anyen, ou gen dwa leve w ap fè fòs. pou jwenn pa w. Pa egzanp la, nan moman n ap pale avèk ou la, Guy Philippe gen anpil fòs. Ou wè, Guy Philippe gen fòs. Ebyen, yon nèg ki gen fòs konsa, ou pa ka pa pran yon sèl grenn ministè pou li ba li. Èske se vre? Ah, sa vle di la Guy Philippe gen plizyè pòs? Non, e pa sa, men lè nèg la gen fòs. Èske l mande 3 ministè lan vre? Gade, lè w gade fòs Guy Philippe avèk fòs Claude Joseph, nan manje a k ap separe a, yo pa ka gen menm kantite. Èske Guy Philippe mande 3 pòs vre? James Chi chita avèk Jovenel e Ariel pou l t al negosye pòs. Mesye, mesye, mwen menm sa m ap di a la, ou konnen lè w ap pale pou pèp, ou bliye tout lòt moun, tout nèg bagay sou tè. M ka eksplike nou sa k gen la nan peyi a la. Pa gen zafè, mesye, nan moun ou wè nan lari, pa gen tout moun se negosyasyon, sa w ap ban mwen, sa w ap ban mwen pou m pe bouch mwen. W ap ban m sa, w ap ban m sa. E sa ki gen la wi. Se sèl mwen menm k ap travay pou pèp. Ou pa lan wè menm ke m pa jwenn, m pa gen anyen nan men m. Ou wè m, ou wè m. Serye? Te mande pòs yo vre nan gouvènman an? Mwen tande m di konsa moun ou pa ta panse nan negosyasyon. Se bagay sa yo m pa t vle di nan. Sa vle di Guy Philippe ladan l? W ap travay pou pèp. Guy Philippe mande pòs tou? Ba yo, ba yo. Mèt la, moun ou pa ta panse nan negosyasyon. Tout nèg se minis.